Kiyès m ta rele ankò? Di m kiyès m ta rele ankò. Anba live la, di m kiyès m ta rele ankò. Chat. Di m kiyès m ta rele ankò. Ban mwen kiyès m ta rele ankò, chat. Kiyès m ta rele ankò. M gentan pran Tony deja. Ok, m ka pran Julie. Let me check on Julie. Julie Best. Let me check on Julie Best. Julie Best. Julie Best. Let me check on Julie Best. Maybe moun sa yo toujou ka live sou Instagram. Alo? Zanmanm! Zanmi m. Bagay yo pa gou, pa gen gou nan bouch menm. Non, ditou. Ban mwen lo, ban mwen lo sou video paske m live la sou YouTube right now. Sou kisa w live la? M live sou YouTube kounya la. E, oh, zanmi, ou bèl wi cheri. Ban m fè moun yo fon ti wè w, ban m fè moun yo fon ti wè w jan w bèl. Poukisa e sou YouTube ou live ou pa live sou Instagram a Facebook? E bon, paske e sou YouTube la k ap mennen nan moman pou mwen menm. YouTube la k ap mennen? Yeah. E Facebook a Instagram pral live ban mwen wi Josma. Non cheri YouTube kap mennen. Tout moun ok tout moun tout moun tout moun fè wout yo ou konprann e sa prale la lè moun yo pa sou sitò la kounya tout moun dispatch nou pa ka nou pa ka fèmen kò nou yon sèl kote nou oblije dispatch men m pran YouTube la gon lòt moun ki pran Facebook la gon lòt moun ki pran Instagram la e konsa ensidswit. E kòb la wi Josma kòb la yo yo kòb biznis lan sou TikTok la. Ou te gen kòb sou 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 TikTok ou an? Sou biznis ou an? Wi wi ou konnen TikTok shop lè lè achte nan men w e pa anpil vre kòb yo ba ou pa ti kras. Konbyen kòb ou te gen sou li? M te wè 2000 dola an pwosès m gen m gen m gen an 8400 dola. Non but ou ka ou ka jwenn li paske Shelo Cazeau fèk sot di m konsa ke yo voye yon link pou ou sou email ou an. Al tcheke email ou an, yo voye yon link pou ou pou w ka withdraw kòb sa. Ok banm al klike la. Al gade pou wè sou email ou an. M te wè email la but m pa konn sa sa vle di, m pa klike. Ou te wè li? Mhm. Enben ok, just click on it epi eseye pou wè si w ka withdraw kòb ou an. Ok. Klike ladann? Yeah. Yo di m TikTok shop, men is, sa yo di m nan. Let me see. Li pa disponib. Yo di m li pa disponib. Yo di l pa disponib, e, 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 manager? Mhm. E I don't know. Epi la, mwen yo di login. Eseye login pou wè. Paske, eseye login pou wè. Paske yo di m konsa ke ou ka withdraw li e a sa yo ba w la. I don't know. Eseye login ladann pou wè. Banm gade m wè Josma. Bon, si l bon, si l bon tou bon menn. Ba, ba, ba sa ta fè m mal wi pou mwen pa gen kote pou m al manje lòt semèn nan la, kay zanmi m. Oh, pa di sa. Zanmi m! Ah, zanmi pa bon. Pa enkyete w cheri, tout bagay ap vin nan nòmal yo, don't worry about that, right? Sa yo di la nimewo telefòn, met nimewo a. Yeah, just put enfòmasyon yo. Tout enfòmasyon te gen yo, just mete yo. Yeah, m met nimewo telefòn, modpas, m wè ki modpas, yes, modpas lan bon. An m mete bon modpas la vin di m konsa. Pran swen, pran swen, pran swen. M mete bon modpas wi zanmi. E a vizaj m bagay sa yo konn ouvè. Epi m mete bon modpas. M pa konn sa k ap pase yo la. Ou pa sonje modpas ou? M mete bon. Alright, good, that's it. Antouka, epi banm kite w fin fini pwosès sa epi n a pale aprè man. Anben ok cheri. Alright my love cheri. Manager m big up ou. Ok frè m. Ok. Alright. E bon. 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 Ba yo anpil la e la. Chat ba yo anpil la e. Ba yo anpil, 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 anpil la. E ba yo anpil. Kiyès n ta rele la? Paola. But Paola gentan Sky. Moun yo di m rele Sky. Paola gentan. Ann gade Paola. Paola. Let me check on Pao. Let me see, tcheke sou Pao. Check si m ap jwenn baza. baz la? Sa gen la? Ou nan lari? Mwen pale. Ou live avè nou on YouTube right now. Ah, ou al nan YouTube? Yeah, ou live avè nou sou YouTube right now. Sa k ap fèt, cheri? Nou la, nou la, Bon, nou la, nou TikTok, TikTok ou a pa banned. Non, li pa bagay non, m pa gen anyen non. TikTok ou a still rete up, right? Yeah, m pa breathing. Ou pa breathing, sa vle di ke tout bagay kòrèk pou ou, donk, men le sèl pwoblèm se ke ou pa p jwenn moun sèlman pou ou ka distò, jan pou jwenn. Ou konnen se moun Etazini ki ban m backup, ki ban m big up, m pa p jwenn. Talè a la m al fon ti mach a mon gars, men moun yo ta monte sèlman wi, men mon frè wi. Men mon frè wi, m pa jwenn. Tapotaj a pa breathing. Ah, ah, sa wè 4 flè, m pa jwenn youn. Manman, what the fuck? Antouka, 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 pa gen pwoblèm, cheri. M panse ke tout bagay gen pou alright lòt semèn, men ann swete sa, men, that's it. Ah, m ap swete pou tout bagay, paske se yo ki ban m èd. Moun Etazini yo, viv Lèzetazini, wi. Tonnè boule m. E yo ki ban m èd. Pa gen pwoblèm mon amour chéri. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Kòm mwen nan lari, ban m kite w, ban m kite w al distò, n a pale talè. Pa gen pwoblèm PDG chéri. Ah, my love. Damn. Paola di konsa, bon, yo ban m èd. Yo ban m èd.